lakou an. Nan lakou an. Men lè m vin rantre, ap rantre nan kay la. Depi nan lakou an l ap bo w? Wi Kada, si w tankou ou te gen yon relasyon ansanm avèk yon moun nan telefòn, lè w rankontre avè l, e pa bo n ap bo, nou p ap kontan youn vole sou lòt. Paske m bezwen gade pou mwen èske ou te gentan rive nan yon limit pou te gen kapòt ki mete oubyen misye just kòmanse ap bo w epi nou toulède kòmanse ap bay ti dlo floup. Paske w pa t planifye, so pa t gen kapòt. Pa t gen planifikasyon. Èske w fè tès? Pou m wè si m gen sida. M pa di Stanley gen sida, pa fè sa non. A mezanmi, a machè. E jan w di a? An? Èske w te fè tès? Donk. Men l ap pran bagay lan pou blag mesye. Paske Madan Stanley se yon moun ki konyen anpil moun New Jersey. E pa yon moun, m wè lè dèfwa moun ap di, oh Madan Stanley relax, li cool. Se yon moun ki toujou al nan bato a fanm. Se yon moun ki chaje zanmi madivin wi. Ou pa sonje yon demwazèl yo te depòte Sendomeng. Ou pa sonje yon demwazèl, yon ti dam ki se zanmi Madan Stanley te depòte Sendomeng lè l te di lè l rive, l ap voye pran nan Biden li te vini. Men moun, men kijan yo ye. So, lè w fin fè bagay Stanley san kapòt, apre sa nou pa pale ankò. Ou pa fè tès? Aprè. Kyèt, sa w ap tann? Al fè tès. Non, fò aprè, nenpòt 4, 5 mwa. M te fin al lopital. W al fè tès ou kòrèk? E pa tès, e pa, ya m kòrèk wi. Gras a Dye. Ou pa t ansent? Men, pou m byen di w, e pa tèlman n ap tèlman chache, chache, chache zen non. Misye kòmanse souse w, souse tout bòbòt ou, oubyen li just souse w epi l di ba l foure l? Tout bagay. Men mwen menm m te vle mete kapòt. M pa neglije kapòt mwen menm. M te vle mete kapòt. Li pa t vle. Li di l pa genyen. Li di m konsa li fè m konfyans pou sa m pa fè l konfyans. M te wè paske konfyans lan li pa. Waw, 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 waw. Fè w konfyans. Èske misye te voye andan w tou? Li te voye andan m. M pa konnen, but genlè li panse l te voye andan m paske lè m te vin di l mwen ansent lan, m wè l kwè san l pa mande m prèv. Genlè l panse l voye andan m.